Ok, kounye a la sa w konnen k pase. Kounye a sa w konnen k pase, Jerry. Jerry, Jerry, sa w konnen k pase. Jiskaprezan m dakò. Men kounye a sa w konnen k pase. Yo, ba, son kostim, son kostim manzè konsa. Tande, sa w konnen k pase. Jerry, Jerry. Ti dam nan nèvan m dèyè bro. Men sa m di w m avè l man. Non, ba ou tou w ap swiv mwen depi maten, depi lè bay flè a m w ap swiv li, son kostim li konsa baz. Yo ba, yo fè bak bro. Mesye m pa gen dan, pa frape m non papa. Ou tou ap swiv manzè pa swiv li. Li pa bezwen sekirite, li pa bezwen bodyguard. E pa jèn jan goumen pou fanm wi men. Li pa bezwen bodyguard bro, li pa bezwen bodyguard. E pa jèn jan goumen pou fanm men. Se tankou lonbraj ti pye a. Poukisa sa mache deyò konsa? Woy! Ow! Jerry! Ou na sou te kase bèl la. Se H li tande, H ap pou ka jire m. Ah, sa w genyen? Sa w fè konsa? Sa w fè konsa? Ou manke kase menm wi. Sa w fè konsa? Like, m pa konprann sa w fè. What you doing? Ou serye? Sa w fè konsa? Èske w serye? Sa w fè konsa? Maten an sa m te di w lè w te bay Starbou flè an? Kisa m te di w? Sa vle di kisa? Sa vle di, sa vle di, sa vle di paske m bay. Oh! Souflèt! Jerry pran souflèt. Oh! Hey! Moun yo frajil isi a mesye. Mezanmi. Ok. M fout. Ou frape? Bay Jerry yon gwo sa gwo kalòt. Ou frape nan men? Kote ou frape? I'm good, but m ba li yon gwo kalòt wi. M pa konnen kijan l ap reyaji apre. Pou misye vin bat ou la? Ou genlè pè? Hein? Ou pa konnen Jerry brit anpil? Ah, nan mouda Jerry? Jerry brit anpil nan mouda Jerry? Li fè w mal? Jerry yon moun, yeah. Hein? Yeah. Epi zo l di konsa. Tankou yon ti poul di. Ay! Ou ok? M sanble ou lòk tankou gon sispens, w ap gade anwo, w ap gade anba. Come on. Ou pa wè jan l te vole sou Stabou? Talè li vin vole sou mwen la. Vini, vini, vini. Epi li menm li pran sa, li pran sa, li pran sa. Oh, sa vle di, gon moun ki di ap voye sextape la pou Gaël ba w? Wi. Epi li fache pou sa. Mezanmi. E kounye a sa fè l ba w kalòt la? Non, mwen l ap pase, mwen misye depi lè bay flè a, misye kòmsi misye tou pran alley-oop. Misye tou pran Sa gou wa wi de Jerry konsa. Konsa m ap di w lan. M renmen l. Misye yo trankil, l ap pede mache de, l ap pede mache de, m ap pale a misye, misye ap deplase. Sa vle di tout Jerry ap imilye w la ou renmen l? Malgre tou ou renmen l? Vin chita. Misye tounen lonbraj tifi a. Misye tout kote manzè fè l fè dèyè l depi maten. Men. Sa pa m sove yo menm, pa ka fè. So, sèlman la. Swete si nou goumen, pa bliye si nou goumen ap gen pinisyon. Nèg la sòti. Ah, ok. N ap pran yon lòt. Li pote 2 flè. M pa konn pèdi fanm bro. Men ok. M pa konn pèdi fanm bro. Gad jan l ap imilye w devan jou lan la. So èske w ok cheri? Ou ok? Gad kòman w al pèdi yon fanm. Ou wè Gad kòman w al pèdi yon fanm. M pa pèdi fanm. Nèg yo sot de pran plizyè, pran plizyè, ou kounye a ou pèdi sa, ou pèdi M pa pran plizyè, m pa renmen Stabou baz. Ou pa renmen Stabou? Ou pa renmen Stabou pot flè ba li? Yeah, paske m nan bif avè l, m bezwen fè lapè baz. Oh, ok. So, yon bèl fanm konsa ou pral pèdi? Original pa pèdi fanm non. Ok. Yeah. Sa pou apre pou, sa k prale prale. Sa k pou apre pou, se pou mwen li ye. Sa fè. Wi. Jerry ap imilye w. Men li di, kounye a la, li di konsa, se vle l te vle pou drama li menm avèk Starboy yo fini, èske kòmsi, èske se pa verite, èske se pa mwen kòmsi k ap fè yon fim nan tèt mwen? So, sa vle di malgre tou ou vle still like nan fouk Jerry? M pa janm di sa la, cause. Bon, sa w di w renmen l. Yes, paske feeling pa jis rete li mouri du jour au lendemain. Feeling pa jis rete li mouri du jour au lendemain. Jerry pran kout. Sa vle di w pa met nan tèt ou se 2 fanm Jerry anvi genyen? Li pote. Non, se sa. Jerry ap ba w pawòl man. Come on. Jerry soti, m pa konn kote l sot pran flè sa, si se nan Walmart oubyen se nan yon gas station, m pa konnen, paske e 2 flè l pote. Yonn nan Walmart, yonn nan gas station. Bon la, maybe li ka soti nan gas station, sorry si m ri. Ou kwè, tou 2 flè yo pa gen menm odè? M pa t pran sant li. Ou pa t pran sant li? M te pran sant li pou ou. But Prince, sa w bezwen? Why kòmsi tout atansyon sa? Sorry. Poukisa tout atansyon sa? Sorry chérie, m ap ralanti. M mèt ralanti? Yeah, m panse kòmsi m vle pran ti tan pou tèt mwen pou m konnen egzakteman kisa m vle. Pa pran sa mal cause m vrèman hurt. Men cheri, se pa koze ap koze, se pa koze m ap koze avè w la. M pa janm di, m pa janm di w ap koze ansanm avè m. Of, but deja, ou konnen m gen madanm, but se pa koze m ap koze avè w. M pa janm di w ap koze ansanm avè m. Sof ke like, m gen kè, kè imen, like, Jerry ap imilye w. M just pou m mete w bò kote m, that's it. Sa se yon pwoblèm. M pa janm di sa. Epi. Ou wè valè tout gason k la, gen entèl, gen entèl, gen entèl, but m pa oblije site non. Sèl mwen ki reyaji k pa kontan jan Jerry ap aji a. Yeah. Ok. Yeah, I'm okay. So, ralanti or Yeah, dakò, m bezwen yon ti tan pou m konnen egzakteman, pou m konnen egzakteman kòmsi.